Bonjou, bonswa, tout zanmi fanatik Fòmasyon Enfòmasyon News yo. Yon lòt fwa ankò, nou envite ou nan videyo sa pou yon lòt. E nou te gen randevou avèk ou pou yon videyo kote ke nou t ap eksplike w, nou t ap ba w plis enfòmasyon sou zafè kou espanyòl gratis la, kòman ke ou ka aksede avèk pwogram sa. Pwogram nan se pwogram ke nou disenye oubyen nou dizay direkteman pou ou, pou w kapab benefisye ou menm avèk tout zanmi w yo, tout moun ou konnen ki kapab gen enterè nan pwogram nan. Pa bliye, si ou rive pou la premyè fwa sou chanèl la, se yon plezi pou fè nou plezi, fè kè nou kontan, pou ke ou abòne avèk chanèl la, pou ba nou ti like, epi pou fè kòmantè. Si toutfwa tou konnen ou gen moun ki k ap enterese de tèm sa yo ke n ap pataje sou chanèl la, ou pataje videyo avèk yo. Nou konnen Ayisyen pa egoyis, Ayisyen pa gen pwoblèm sa, l ap fè sa ak tout kè kontan. Ok. E nan videyo sa, nou vini pou nou eksplike ou kisa pwogram nan ye. E men kòman ou menm ou ka fè pati pwogram nan, kòman ou ka benefisye pwogram nan. Se yon pwogram ke nou dizay, jan nou te eksplike w la, pou nou ede ou pou aksede, pou kapab aksede ak yon kou gratwi, san ke ou pa peye yon goud. Men kòman ou kapab fè sa, kisa ou bezwen e kòman ou kapab fè sa. Premyèman, e ou bezwen, kòm ou wè se sou YouTube la, nou ap fè sa, ou p ap bezwen gen yon kont YouTube. Yon fwa ou gen yon email, ou prale, oubyen lè ke nou vo, si nou fè yon videyo ba ou, depi se yon videyo nou ba ou, w ap jis ale sou WhatsApp ou. Pandan ou rantre sou WhatsApp ou, w ap deja wè lyen an. Pandan ke w ap wè lyen an, epi sou lyen sa, ou wè la, ou klike sou li, sou lyen, sou ti ekriti ble sa, ou klike sou li, otomatikman, l ap voye ou sou paj la. Ebyen, pandan se tan ou rive sou paj la, epi l ap voye w direkteman sou, e l ap voye ou direkteman sou chanèl pa nou an. Pandan ou rive sou chanèl la, ou wè se Fòmasyon Enfòmasyon News, ou klike sou Fòmasyon e Enfòmasyon News. Ou pral gade, si toutfwa ou pa, ou jan ou pran gen difikilte pou gade videyo, si se sou, si se videyo nimewo 1, ni oubyen si se nimewo 2 oubyen nimewo 3 ki rive jwenn ou, ou ka toujou ekri kou espanyòl nimewo 1 pou ka gade nimewo 1 an, nimewo 2 a, nimewo 3 a. Ou konprann? Nou ekri kou espanyòl, kou espanyòl Ok, kou espanyòl gratis, nimewo, ok, m pa konnen si m byen fè l. Kou espanyòl gratis nimewo 1. Epi otomatikman, yo pral ba ou. Donk, kòm nimewo 1 pa make kou, li make clase. Clase de español. Ok, clase de español. Nimewo 1. Donk, ou ka toujou jwenn difikilte pou jwenn li. Men, yon fwa ou deja antre sou sa, ou pa jwenn li fasil. E ou ka toujou rete sou pati Fòmasyon Enfòmasyon News la. Depi ou sou chanèl la, ou ale, w ap gade, w ap al sou tout videyo, w ap chèche nan tout videyo, w ap jwenn nimewo 1 an. Vwala, se nimewo 1 an, clase de español nimewo 1, teacher Julio Listin. Epi rapidman, ou ale ou klike sou li, w ap jwenn tout baz nan vide, nan tout sa. ke nou travay, tout travay ki fèt nan videyo 1, nan nimewo 1 an, nan kou nimewo 1 an. Donk, si ou gen kèk, tout sa ou manke konprann, kounye a la, nan yon kòmantè, w ap kite repons yo, epi nou menm n ap pran yo an chaj, epi n ap toujou ka ba ou nòt, n ap toujou ka poze w kesyon, sa pral di nou kijan w ap swiv kou a. Nan nimewo, apre sa, apre ou fin gade nimewo 1 an, ou gade l nèt, w ale nan nimewo 2 a. E w ap jwenn sa se nimewo 2 an. Ou ale tou, klike sou nimewo 2 a, ou gade li, ou montre nou ke ou sou sa. Pa bliye, chak grenn elèv. E kou sa a, pou konfime ke ou se yon elèv, se avèk kòmantè yo. Ou va di nou ou se yon elèv ki enskri. E yon fwa ou deja abòne a chanèl la, ou deja enskri, otomatikman ou enskri ak kou gratis la. Sa se premye fason ke ou kapab, ou ka aksede konplètman nan kou espanyòl gratis la. Gen, nou, se nòmal nou gen kou espanyòl la, nou fè li sou 2 platfòm aprè sou YouTube ke nou fè la, nou fè moun yo kado kou sa gratis la, men kou sa se de segunda oubyen de dezyèm. Sa vle di, nou gen VIP a. Sa se li menm, sa li menm se gratis li ye pou tout moun ki fè pati, ki vle, pou tout moun ki abòne, depi w abòne a Enfòmasyon News lan, tout otan n ap fè kou, w ap toujou ka jwenn kou yo, men de segunda, sa vle di ou p ap ka patisipe an dirèk nan kou a, men w ap ka jwenn tout videyo nou travay yo, tout tèm nou bay nan kou a, an dirèk yo, nou tou vin avèk yo sou chanèl la pou ou, w ap gen posibilite pou w wè yo, pou w aprann yo, pou w poze tout kesyon, pa yon kesyon ou pral poze nan kou a, nan videyo, pou videyo ke w tou wè yo, pou nou pa reponn yo. Ok, e kou a, si toutfwa ou renmen kou a, ou di bon, m pa vle pran sa gratis la sèlman, mwen vle pran kou a an dirèk pou ke mwen gen yon lòt, e pou m pran fòmasyon nan lòt nivo, jis tou pou ka reklame yon lòt dwa, an palan de yon sètifikasyon oubyen yon diplòm, ebyen se nòmal pou ke ou chèche, apre ou fin enskri avèk chanèl, nan chanèl la, ou fin abòne a chanèl la, ou konprann, pa bliye pou abòne, ou prale kote ou wè l make suscribirse la, sa k fè w wè li pa make, li pa mwen opsyon suscribirse a, paske se mwen menm ki administratè chanèl la. Apre ou fin ale nan suscribirse, ou fin like, ou ale nan, ou fin like, epi ou fin share videyo a, ebyen nan nenpòt kot, nan nenpòt mwayen ou vle, ou fin share videyo a, w ap gen posibilite kounye a la pou ke ou chèche jwenn nou, ou di nou kisa ke ou t aprann nan videyo 1, nan nimewo 2, nan nimewo 3, si toutfwa nimewo 3 ta gentan sòti. Kounye a la, sa pral asire nou ke w ap ka swiv kou a. Ebyen, lè konsa, nou pral di w kisa w ap gen bezwen pou w fè pati kou, pou fè pati kou VIP a. VIP a, pa panse ke se yon bagay de l'autre monde, se yon bagay ki trè, trè, trè senp. Donk, toutfwa ou aktif sou chanèl la, li toujou pi bon pou ou. Kou VIP a, nou fè li, se atravè de Zoom. Atravè de Zoom, lè ke ou sou Zoom nan, pa egzanp, w ap jis rete konsa, w ap resevwa yon, w ap resevwa yon, w ap resevwa yon mesaj sou telefòn ou avèk lyen Zoom nan. Menm jan nou wè lyen sa a pou al sou YouTube la, w ap jwenn lyen an pou al sou Zoom nan ki pral voye dirèkteman sou chanèl la. Nou gen yon lòt platfòm tou ke nou pral abilite, ki se, ki pa Zoom nan, ki se platfòm Google Meet. Google Meet lan, sa se Zoom nan, men nou pral abilite tou Google Meet lan, nou pral mete l a dispozisyon tout moun. Aktyèlman nou poko ap sèvi avèk Google Meet lan. An atandan nou ap travay sou Zoom nan. Kounye a la, w ap gen posibilite tout kou sa, se pou VIP a ke l ye. Ou menm etidyan VIP an, w ap gen posibilite, tout, si nou fè 1 è de tan, 2 è de tan, n ap travay sou Zoom nan, w ap gen posibilite pou swiv kou a konplètman e pou jwenn videyo a d'une manière personnalisée, men ki diferan avèk moun ki nan k ap swiv li gratis la. Moun gratis yo, se nòmal, obligatwaman yo sipoze konekte aktivman a chanèl la. Yon fwa li konekte a chanèl la, depi se vi chak nou ap toujou ka fè e chak 2 videyo pa semèn pou nou voye pou li. De tout tèm, n ap reziye se tèm nou travay pandan nan Zoom yo pandan tout yon semèn, nou rezime li nan yon videyo, nan 2 videyo, nou voye yo ba li pa semèn. E nou di w yon gwo kout mèsi, e nou te di w sa deja, si w rive sou chanèl la pou la premye fwa, ou poko abòne, pa neglije fè sa, al sou pati wè kote l make suscribirse a, al subscribe oubyen al abòne. Pa bliye al nan compartir oubyen al nan share oubyen al nan pataje, pataje l avèk tout moun ou ta renmen ki fè pati kou gratis sa a. Ou kapab tou e enskri si w poko enskri. Mèsi, nou pran randevou pou yon lòt videyo. Pa bliye se zanmi pa w la, se pwofesè lang modèn ou an, pwofesè w renmen anpil la, Julio Elistin. Donk, nou pran randevou pou yon lòt videyo ankò. Bye bye.